Ebyen bonsoir les amis, pa ezite like videyo nou yo si yo fè w plezi e aktive notifikasyon an pou pa rate okenn nan pwochèn videyo nou yo. Jan m te di l deja, chak jou n ap gen altènans sou chanèl la, donk yon jou pou aktyalite e lòt jou a pou ti koze teknoloji. Ebyen jodi a nou pote pou ou yon ti koze teknoloji. Nan videyo sa nou pral montre w 6 sekrè ke kèk bagay ke ou te gendwa pa t janm konnen de WhatsApp. Ebyen nou pral montre w yo, donk nou swete w asiste avè nou. E jan m te di l deja tou, pa bliye, avan n pran premye sekrè a, ba nou kout pous la. Anpil fwa moun yo gade videyo yo men yo pa ba nou pous la. Men rann nou ti sèvis fè l pou nou silvouplè. N ap lage. Premye sekrè ke petèt ou pa t konnen nan WhatsApp. Ann ale. Donk, nou pral montre w kòman si yon moun ap anmède w, moun nan ap pede voye mesaj sou telefòn ou, mesaj ap pede moute e ou pa vle telefòn nan fè bri, kòman w kapab mete moun sa an silans e w achive kontak li a kareman. Ann ale, n ap kòmanse. Nimewo 1. M prale nan WhatsApp. M ap ouvri WhatsApp mwen an. Epi m prale, m ap klike sou kontak k ap pede nwi m nan. Donk lè m fin klike sou kontak la, epi m prale sou ti klòch sa nou wè anlè a ki genyen trè sa ki pase sou li a. Donk il sifi ke m klike sou li. Kounye a ou pral mande m pou konbyen tan m vle moun sa, m vle mete mesaj moun sa an silans. 8 èdtan, yon semèn, pou toujou. M ka mete l etènèlman. Enben, m ale m klike sou ok, epi moun nan li an silans. N ap wè ti senbòl lan li moute ke moun nan li an silans. Donk sa se premye sekrè petèt ou pa t konnen si yon moun ap nwi w pou w kapab delibere w avè l. Dezyèm sekrè ke w ka pa t konnen, se kòman ou kapab pwoteje kont WhatsApp ou a, si toutfwa ke yon moun ta vle pirate l. Ann ale. Ou prale nan 3 ti pwen sa ki anlè a. Ban m fè mak yo pou ou, pou nou ka wè yo. Nou prale nan 3 ti pwen sa yo la. N ap klike sou li. Nou klike sou li. Epi, nou prale nan paramèt. Lè n sot nan paramèt, n ap tonbe nan kont, kote ki gen a wè avèk konfidansyalite. Epi nou pral wè pi ba a, y ap make verifikasyon an 2 etap. M ap klike sou verifikasyon an 2 etap, epi m ap klike sou aktive. Kounye a, ou pral mande m pou m mete pin. Donk, il sifi ke m rantre pin mwen an. Donk, lè m fin met kòd sekrè sa ki gen 6 chif, enben, nenpòt lè m ap reenstale WhatsApp la sou yon lòt telefòn, m ap mete l ajou oubyen y ap pirate telefòn, WhatsApp mwen an, moun nan pral bezwen konnen kòd sekrè sa la anvan l pirate WhatsApp la. Paske depi l pral mete l sou yon lòt aparèy, y ap mande l pou l rantre kòd sekrè a, toutan l pa mete l, WhatsApp lan li p ap moute. E depi w fin mete l, ou just fè swivan, epi w bay yon ok, se fini. N ap tounen. Twazyèm bagay nou pral montre w ke petèt ou ka pa t konnen, se yon moun ki ap ba ou yon nimewo telefòn, men ou pa vle pran nimewo telefòn moun nan kòmsi ou pral ekri non, al an anrejistre tout bagay sa yo. Ou ka just ale ou fè moun nan pataje l, oubyen ou just, epi ou just ale nan ti pwen sa ki make plis pa anba a, donk ban m fè l pou nou. E nan ti pwen ki make plis lan, m antoure l, epi m klike ladan l. M prale nan kote yo make nouvo kontak, epi m klike nan ti kwen sa la. Men ni, m ap klike nan ti kwen sa la, l ap ouvri. L ap mande m yon kòd. Donk, lè sa a, m pral just ale m pran telefòn pa moun nan, m kenbe l sou mwen, m just mete l konsa, epi m pase scanner lan. Donk, l ap skane kòd lan, epi WhatsApp lan tou moute avèk tout non moun nan, e li deja tou konfigire. Jan n ka wè l la, l mande pou m skane kòd WhatsApp yo te voye ban mwen an. Epi, se fini. Donk, ou deja genyen kontak moun nan. Katriyèm bagay nou pral fè se, kòman ou kapab, kòman ou kapab mete yon moun nan pozisyon pou l pa ka ajoute w nan nenpòt gwoup li te ye a. Pafwa gen moun nan ki tèlman anmèdan, donk moun nan konn ap mete w nan gwoup san w pa t menm di l sa. Enben, nou pral montre w kòman ou kapab fè moun nan pa mete w nan gwoup nenpòt kòman. Nou prale nan kont, epi nou prale nan konfidansyalite, n ap desann anba a kote ki make gwoup, kote yo make pou tout le monde, m klike sou gwoup. Lè m fin klike sou gwoup, m ap di, yo di m, kiyès ki kapab mete m nan gwoup? Li gen dwa tout le monde, nenpòt moun ap ka mete m. Si m mete l mes contacts, sèlman moun ki nan kontak mwen k ap ka mete l. Ebyen si m mete nan twazyèm nan, si m chwazi twazyèm nan, kounye a la, donk se mwen ki pral chwazi kiyès moun ki pa ka mete m. Egzanp, si m chwazi moun sa yo, ok, l ap vire. Si m chwazi moun sa yo, yo pral kapab pa mete m. Enben, ban m debloke yo. Donk moun sa yo, il sifi ke m kwoche yo epi m ba yon ti oke nan ve a la, moun sa yo p ap ka mete m nan kèlkeswa gwoup li ye a. Donk nou prale pou senkyèm nan. Donk senkyèm nan se kòman ou kapab elimine stokaj ou si toutfwa ke telefòn nan t ap friz, paske WhatsApp se youn nan aplikasyon ki vale anpil megabayt, donk li pran anpil kapasite. Men nou prale nan 3 ti pwen yo toujou, epi m prale nan paramèt, donk m prale nan itilizasyon des données de stockage. M klike sou li. Ebyen m prale nan kantite kote yo ban mwen itilizasyon des données a, utilisation du réseau, m klike sou li. Epi yo ban m tout bagay mwen te fè, men tout mesaj mwen yo, men kòman, men ki kantite megabay yo itilize. Men kounye a si m ta vle reyinisyalize statistik lan, m ap nèk klike sou reyinisyalize statistik anba a, men ni, se anba a. M ap klike sou li la. Epi, m gentan tèmine. Donk, m prale kounye a la pou dènye bagay ke ou kapab fè sou WhatsApp lan. Donk, se youn nan bagay ki vrèman enpòtan, petèt ou pa t janm konnen l. Chak fwa yon moun ekri w, moun ki ekri w an dènye a, li pran premye plas. Sètadi moun sa l vin parèt nan premye pozisyon nan konvèsasyon ou yo. Enben, si w gen ti mennaj ou, ou ta vle ke se li menm ki toujou an premye pozisyon, yon sèl bagay ou ka fè. Ou prale, pa egzanp, si m chwazi nimewo sa, m klike sou li, epi m prale, m ap mete, kote m wè ti tèt epeng sa anlè a, men li, ti tèt epeng sa, m prale, m ap klike sou ti tèt epeng lan. M klike sou li, epi n ap wè, li epengle nòmalman. Nenpòt mesaj moun nan ekri, nenpòt kantite moun ki t ap ekri m, mesaj moun sa, y ap moute youn apre lòt, men mesaj moun sa avèk konvèsasyon pa la, l ap toujou rete an premye pozisyon. Alò m panse se te 6 bagay ke petèt ou pa t konnen nan WhatsApp ki kapab itil ou. Jan m te di l deja, pa bliye abòne ak chanèl la paske toutan n ap pote yon ti bagay nouvo pou ou sou dosye teknoloji plis. Donk abòne. Pandan n prale, n ap kwaze yon pwochèn fwa pou yon lòt videyo. Mèsi anpil.